Bonjou, bonswa, byenvni nan yon lòt nimewo, yon lòt epizòd de Opinyon pa m. Opinyon pa m se show pa w la. Mèsi a tout moun ki eksprime santiman yo pa rapò a show sa a, ki di ke kòman ke li diferan pa rapò a lòt show. Se yon show ki la pou fè w konnen efektivman kisa k ap pase anndan lespri figi piblik nou yo, anndan lespri atis nou yo, nan kèlkeswa domèn ke yo ye. Sou on sijè daktyalite, nou toujou mande yo opinyon yo. Opinyon pa m, e avèk mwen menm, m se Feky, e mwen la jisteman pou m pote show sa a pou nou. Aswè a m pral resevwa yon lòt gwo bout tonton atis. Misye se yon rapè ki pase de prezantasyon, e se misye ki pral la ansanm avèk mwen nan espas opinyon pa m nan. Kèlkeswa kote w branche la, ke w sou Facebook, ke w sou YouTube, ke w sou Instagram, kèlkeswa kote w ye an, ke w sou Twitter, nou di w byenvni nan nimewo Opinyon pa m. Aswè a m gen ansanm avèk mwen Big Fa, what's up my Tou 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 tou. Tou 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 tou. Fò m ba yo, m ap salye w menm Feky, epi m ap salye tout super branche show sa. E fò m ka di w m se yon fanatik show sa tou, m gade l anpil sou YouTube man, m renmen travay lan, m renmen jan moun ap bay opinyon pa yo, e m apresye efò ke ou fè ou envite m vin nan show a la, nou wè fè yon ti pale man, kòman w ye? Sa fè m plezi Big Fa man pou m genyen w nan show a man. Pou mwen menm ou se yonn nan nèg rap kreyòl yo man ki trè apresye nan milye an, men anpil moun pa konnen sa menn. Men mwen menm pèsonèlman ki konnen kapasite w menn, e se yonn nan rezon ki fè m te tyen aske mwen genyen w nan espas sa nan Opinyon pa m pou n fè ti pale. Ou gen yon albòm ki fenk sòti, nou pral pale de sa toutalè, men gen anpil moun ki konnen Big Fa tou fò n di sa. Gen anpil moun ki wè Big Fa se rapè an yo wè, yo wè tòg lan. Kiyès ki Big Fa menn andeyò de rapè ke w ye an menn? Big Fa de son vrè non, Duvivier Rich Steferly, ki fèt e grandi Ayiti nan yon zòn ki byen koni, sitou si w ap fè rap kreyòl, ki se Ba Petchoz, blòk Ri Women. Big Fa m ka di se premye pitit fanmi an, le chouchou de la famille, paske se premye pitit. Big Fa ankò se yon nèg ki cool, ki byen saj, ki pa inyore pyès moun k ap fè yon diferan bagay nan sosyete an. M bay tout moun love, m renmen tout moun. E answit, Big Fa se yon nèg k ap fè anpil bagay pozitif atravè jenès lan, atravè jèn yo tou. E an menm tan tou yo konnen Big Fa sou nèg lari an, yo konnen Big Fa Lil Haiti an North Miami. Yo konnen Big Fa se trucker tou paske m fè biznis mwen tou, m gen biznis. So, an gwo, an jeneral, Big Fa se yon pakèt bagay. So, nou pral devlope sou sa. Kijan Big Fa fè antre nan rap kreyòl lan? Si jodi sa nou ka, jodi an nou ka pale de Big Fa antanke yon rapè ki anndan rap kreyòl lan, kijan Big Fa te fè antre nan rap kreyòl lan menm? Bon, a vrè di, m pa kwè ke m ka bay yon pyès moun manti nan sa. M kwè m se yon nèg depi m timoun, li te raman pou tande m ap tande konpa. Raman pou tande m ap tande konpa. Paske papa m te konn antre sot laba avèk CD Tupac, Biggie. E m konnen m te toujou gwo depi m te tou piti. Yo konn ap rele m Ti Biggie, Ti Biggie, Ti Biggie. Bon, li vin devlope stil la nan men menm. Epi, bon, tout moun konnen Ba Petchoz, ki se santral rap la. Se la ke mwen sòti. M te nan yon gwoup ki rele Seleksyon Hip Hop. Se te Diòzi, Izolan, te gen yon pakèt lòt gran rapè ladan l. M te renmen mache dèyè rapè, man, paske manman m se te yon moun ki te cool. E manman m te fè pati de yon manm ki rele Rap Forum. So, epi Izolan te vin rankontre m. Li di, yo, w ap mache dèyè rapè, man. Fò w rap wi, man. Fò w rap. M di, a, nou p ap kite m rap. Epi li pran m, kòmanse ap montre m kòman bagay yo fèt, bagay vire. Pi menm avèk Izolan vin separe akoz de Diòzi ki te pli close mwen nan zòn nan paske li rete anfas lakay mwen. Epi lè m vin isi men, m just wè ke m gen potansyalite a nan men menm paske m te lwen, m te lwen fanmi m, m te lwen grann mwen paske m grandi ak grann mwen. Ki ane w antre isi? Oh, m antre isi an 2009. Ok, ou kite Ayiti avan tranbleman de tè la? Yeah, m kite Ayiti 3 mwa anvan tranbleman de tè la. 3 mwa anvan tranbleman de tè la. Epi de la, m vin ap viv isi, m wè nèg y ap fè rap. M di, yo, kote m sòti, m konn kòman yo fè rap. Epi m vin kenbe, epi m ap fè, epi m vin pran yon elan, man, epi jounen jodi a, man. Men ou, ki diferans, man, ou fè nan kesyon rap lan pandan ou t Ayiti, ou t ap viv Ayiti avèk pandan w ap viv Ozetazini an? Lè m t ap viv Ayiti, rap lan se tankou yon mouvman l ye. E se sa l te ye menm. Se yon mouvman tout moun vle ale menm kote. Jan rap la vini an la, m pa ka di ke li se yon reyisit. Paske gen anpil gwo rapè ki ka di w ke yo pa santi rap la rive kote yo ta sipoze rive an, men l fè yon gwo ekla. Pou mwen menm, lè m t ap leve Ayiti, rap lan se te yon mouvman, w aprann tout moun nèg ap goumen pou menm bagay lan. Nèg te konn kraze kòb lekòl yo tou feki pou y al nan estidyo, al fè mizik. Pou y al fè mizik. Te gen yon devouman paske lè w al pote yon CD ale anndan yon radyo, epi animatè konpa a kase l oswa l lage l nan yon gwo bwat. Lage l nan yon gwo bwat, ou pa ka tande mizik ou, nèg pral kot DJ Fanfan a 100 dola, fè l mete beat pèpè sou yon kasèt. Sa vle di m viv tout bagay sa yo depi m te tout timoun. Sa vle di m wè sa rap la, jan l t ap goumen anvan sa, e pa menm bagay la pou jounen jodi an. Jounen jodi an, nèg la ap goumen kòmsi l ap fè rap lan, ou pa ka, ou pa wè vizyon an ke nèg ki t ap fè l anvan, tankou Katafal, Dèdèdje, tankou pil nèg ki te kòmanse anvan yo, ou pa wè devouman sa nan nèg yo. Menm devouman ki te genyen an, rap la se yon fòs pou yo te vle ale pi lwen. M pa wè sa nan nèg k ap fè l kounye a. M plis wè ke nèg y ap fè l, gen nèg ki kòmanse fè l, ki switch, ki fè ti konpa yo avè l, ki ale. Kòmsi lontan ou pa t ap jwenn yon rapè ap fè sa, paske yo te konn pou sa n ap goumen. Èske Tupac avèk Biggie pa t konn fè menm bagay la? Kòmsi chanje stil yo? Yeah, chante oubyen whatever, fè mete ti. Bon, ou ka chante, ou ka chante paske mwen menm pèsonèlman m chante, men m chante anndan rap la. Anndan rap la. Ok. M chante anndan rap la. E Big Fa, ou vin antre isit, soti an Ayiti, ou t ap fè rap, ou vin antre isit, ou fè yon bon tan isit, w ap fè rap. Mwen menm pèsonèlman, depi yon moun di m rap state, premye moun ki vin nan tèt mwen se ou menm, m p ap ba w manti. Se pa kòmsi paske ou la nan espas la, non. Men depi yon moun di rap state, premye moun ki vin nan tèt mwen se ou menm. Ki diferans ki genyen ant rap kreyòl, rapè ki an Ayiti yo, avèk rap state lan menm? Bon, anvan m reponn kesyon sa, m ap salye tout nèg rap state yo, man. M ap big up tout nèg rap state k ap fè yon travay pozitif nan state la, ki still ap goumen pou yo vann imaj state la nan fason pa yo. Diferans rap state avèk sa k ap fèt Ayiti an, pou mwen menm, kòm m ap ba w definisyon pa m, selon mwen menm, selon avèk mouvman ke m te kreye k rele Rap State la, ke m te vin avè l la. M ap ba w sa l te sinifye pou mwen menm. So se ou menm ki kreye Rap State? Vin a non, kòmanse mouvman and everything. Ok. So, kounye a, li vin yon lòt mouvman, m pa ka bay definisyon sa nèg y ap bay lan, men m ap ba w definisyon ke m te vin avè l la, sa l te vle di. Yeah. Rap State kòmanse paske m te gen tps, m pa t ka desann Ayiti. Sa fè 1. Dezyèmman, lè nèg yo monte, se just peye nèg yo, fè mizik ansanm avè m, desann Ayiti, epi bliye. Nou menm rapè k ap viv nan state la, nou te vin tounen yon biznis. Rapè a gentan ap sot Ayiti, l ap monte, li di, ah, ou pa bezwen pè non, paske m pral jwenn yon ti rapè Miami la, li pral mennen m fè shopping, m ap desann yon 5000 dola kanmenm. E gen nèg k ap travay di, k ap depanse, bagay sa, but m fèt sot Ayiti, m fresh, men m sot se ba pe de choz. Sa vle di, m monte a tout rap mwen. E m te deja konnen ke depi ke m te enpoze m nan state la, m t ap bay anpil pwoblèm paske m monte a tout rap mwen, m p ap ba w manti. Epi, pandan m ap pale, m gon patnè m ki rele Jeneral ki la, epi misye di, yo, rap state! M di, yo, rap state? Li di, yeah, nèg k ap viv nan state yo, m ap shout out Jeneral ki la tou ke jodi an tou ki pa fè rap ankò. M di, yeah! M di, ok. M kòmanse pran mouvman an, m ap pouse l. Te gen yon epòk misye te rele tèt li King Rap State. M te rele tèt mwen Papa Rap State, epi nou t ap fè beef antre nou, bagay sa yo. Epi de la, m vin kenbe non an, m ap bay pwoblèm ansanm avè l. Festival konpa, m kanpe Rap State. M fè yon pakèt moun nan Moka Kafe ret deyò pa ka antre, m ap big up Rap State. De la, tout rapè vin wè kòmsi jan m ap fè l lan, vin wè ke mouvman an, man, li ka ale pi lwen, epi tout nèg, man, vin met ansanm avè m. Nou vin kreye mouvman, nèg ki kreye gwoup ki rele Plezi Rap State. Epi nou vin kreye yon grand fanmi, man. Epi jounen jodi a, man, men Rap State, dawg. Ou nan Rap State. Yeah. Se yon bèl, se yon trè bèl e bòn istwa. Men jounen jodi a, kiyès nan rap yo ou twouve ki benefisye w plis? Rap State oubyen rap an Ayiti an? Rap State se pitit mwen, man. So, m panse ke Rap State benefisye m plis. Paske lè m te Ayiti, se vre ke m te jèn, m te ka gen at least 9 a 10 an. Lè m te nan seleksyon hip hop, m te timoun. But, m ap toujou di Rap State la benefisye m plis. Paske se Rap State la mwen te use pou m te vann imaj mwen an. Se Rap State la m te use pou m te fè moun konnen m. So m ap toujou di l benefisye m plis paske, jan w sot di talè a, lè w di Rap Street, premye moun ou wè se Big Fa. Big Fa, alèz. Ou fenk sòti album ou e m ap raple tout moun ke si nou wè m gon on braslè nan men m ki make Big State 2222, ok, fò m di sa. 2222 an, m konnen se mak Big Fa, depi w di sa, se Big Fa w wè. E se pa on braslè ki regilye. Se on braslè ki genyen yon USB ladan l, e se li menm ki album Big Fa, ok? M ap fè nou wè l, jisteman, e ban m fè yon ti bagay mont lan pou nou ka wè byen, ok? Li make Big State 2222. Se album ou ke w fenk sòti. E pale nou enpe de album sa a, man. Bon, anvan m kòmanse pale de album nan, m ap big up tout moun ki te kanpe ansanm avè m pou album sa te fèt. M ap big up Greezy, Babas, Tarzan Mix, m ap big up Undefeated 2.0 ki se frè m, m ap big up Drama, FLS, depi 2010 ki kanpe avè m. Big State Album, se te mouvman ke m pral vin avè l, ki se apre Rap State ke m te kreye, ke ki vin gen yon divizyon, ke m fè chemen pa m, m vin kreye yon bagay ki rele Big State. Sa vle di, lè m di Big State, sa vle di se Big Fa epi State la. M vin kreye sa, epi m di, m ap ba l tit album nan. So, album sa m ka di w Feky, se yon album ki fèt an love. Moun yo apresye m, fanatik ki apresye m, ansanm avèk lòt atis ki apresye talan m ke lòt moun pa wè. Epi yo di yo, why not nou pa bay Big Fa yon chans, paske yo wè devouman an nan men menm, yo wè m gen talan, yo wè tout bagay yo. M te tcheke Richard Cavé, bon, se menm istwa lan. Richard Cavé di l ap swiv mwen lontan, nenpòt 8 an de sa l ap swiv mwen. E m potko menm Big Fa sa. Roody Roodboy ki se yon fanmi tou. Kòmsi nèg yo vin di ke why not yo pa monte sou album nan epi ban m yon push. Epi album nan gen 12 mizik sou li man. Li gen Richard Cavé, li gen Roody Roodboy, li gen Andy Beat, Steve J Bryant, Max Flow, yon pakèt lòt moun, yon pakèt lòt moun sou li, epi Loulou Beat ki fè beat yo tou. Bon, m ka di so far so good, malgre moun yo poko wè videyo ap sòti, men videyo ap vini soon. Se sa m ta pral mande w, m ta pral mande w kilè ou konte sòti videyo sou album nan men. Bon, apre reyinyon m fè a Drama, m panse ke lòt mwa k ap vini an la, kòmansman mwa dout lan, m panse moun ap jwenn anpil bèl videyo. Ki premye videyo ou konte fè? Ki mizik, premye mizik ou konte videyo klipe sou album nan? M ap kite l sipriz pou moun yo, sitou pou medam yo. Sitou pou medam yo. Sitou pou medam yo. Bon, antouka, talè ann pale de Rap State, ou evidaman pale de siyifikasyon oubyen meaning ke w te bay Rap State lan, e meaning ke li vin genyen kounye a, sa vle di sa lòt nèg yo vin ba li a. Ou ba nou definisyon pa w lan, ki definisyon yo ba li kounye a menm? Bon, à vrai dire, m p ap ka pale twòp de sa non, paske m tande anpil bagay nan lari an, m tande anpil definisyon. So, m panse ke trè byento w ap gen youn nan nèg yo la kanmenm, nèg yo ka bay definisyon pa yo an. Ou konprann sa m di w? De Rap State lan, nèg yo ka bay definisyon pa yo an byen, paske m pa vle bay definisyon ke mwen menm m pa fin konnen trè byen. Men, jan m di w lan, m panse ke w ap gen youn nan nèg yo kanmenm nan show a, epi nèg yo ka bay definisyon pa yo an. So, sa vle di ou twouve ke Rap State, definisyon nèg yo ba li an avèk definisyon pa w lan, li diferan? Totalman diferan. Se ou menm ki an tèt sa, men an tèt lòt la, kiyès ki ladan? Bon. Ki ba l lòt definisyon sa? Ti detay yo enpòtan nan show sa, fò m di w sa. Ok, so w ap pale la, w ap pale de Big State la. Yes, rap, non, Rap State la. W ap, ou mande m kiyès ki an tèt li kounye a? Yeah, paske ou an tèt youn, so w gen definisyon pa l la. Ok. Gon lòt yo vin bay definisyon pa yo kounye a. Kiyès ki an tèt lòt la? Bon, m pa kwè gon moun an jeneral ke m te ka mete dwèt mwen sou li non pou m di ke se li menm ki an tèt li, paske ou ka wè chak nèg ap fè yon bagay diferan. E m ap big up Max Flow tou ki nan Rap State la, ki se yon frè. Ou wè Max Flow ap fè yon bagay ki diferan li menm nan bò pa l lan. Ou wè Rap State, Rap State Max Flow a vle di yon lòt bagay diferan, ou wè gen mizik, ou wè gen lirik, ou wè kòmsi gen devouman, ou wè kòmsi li pozitif an menm tan. M pa di pa lòt nèg yo pa pozitif non, men m ka pale de Max Flow ki nan Rap State k ap fè yon travay pozitif ansanm avèk Gino. Respè pou nèg yo. Gen anpil moun ki twouve ke Big Fa se on copycat de Rick Ross. Yeah. Ki opinyon pa w sou sa menm? Ou dakò oubyen ou pa dakò ansanm avèk moun ki panse sa yo? Si wi, poukisa? Si non, poukisa? M nan opinyon pa m, pa vre? Byen si, se opinyon pa w menm. Enben, m twouve moun yo gen opinyon pa yo tou. So, sa vle di ou dakò moun yo, moun yo. Moun yo gen rezon. M pa ka di ke moun yo pa gen rezon paske m pa ka kont opinyon moun. Se sa w wè, se sa w ka di. But pou mwen menm, se pa opinyon pa m nan. Èske pou ou menm ou pa sanble avèk Rick Ross ni nan aparans, ni nan rap? Non, misye sanble avè m anpil paske Big Fa ret Big Fa. Ou pi gran pase Rick Ross? M pa pi gran paske nou pa de menm nati. Ou nan game nan anvan Rick Ross? Bon, m pa ka di m nan game nan anvan Rick Ross non, men m ka di ke kote m sòti an depi m tou piti a 5 an, m ka di ke m devlope rap la nan men menm, ke m fèt ansanm avè l. Paske nou te gen Frandy Jamaica ki te abite anfas lakay mwen, Ayiti Rap and Raga, avèk Sopa de Nwa, depi m timoun m grandi nan mitan rapè, man. So, ou te toujou gen stil sa w gen la a? Ti bout tonton, m se sèl nèg kote m te grandi an, chak kon Jordan sòti li nan pye m, dènye Jordan nan sòti li nan pye m. Paske papa m Fritz Sainfort ki te dyaspora, chak lè l ap antre, m toujou gen dènye Jordan nan pye m. E m se sèl timoun sou katye a tou, w ap wè anndan Gymnasium Vincent, nan Rara m, nan DJ Fanfan, nan DJ Cash Cash, paske tout moun te renmen m. M tèlman te gen yon stil kòmsi ki pur timoun k ap viv laba. Tout nèg te oblije vin pran m pral file ti fanm ansanm avè m, men e sa fè m vin yon gwo jèn jan kounye a. So Big Fa, w ap fè m konprann pou ou menm, ou pa wè ke menm si w tande mizik ou, ou tande w k ap rape, ou pa wè ou sanble ak Rick Ross? La kounye a w ap pale. Talè w t ap pale de stil vestyè. Non, de stil, yeah. Non, non. Non, m ap pale w nan flow, nan tout jan. Non, kounye a si w ap pale de mizik mwen. Ni nan aparans fizik, ni nan flow. Kounye a si w ap pale de mizik mwen, m ka di ke gen Biggie, gen Rick Ross, 2 nèg sa yo se prefere m nan rap, se 2 nèg ke m vrèman apresye, se 2 nèg ke m vrèman wè tèt mwen nan yo menm, sitou Rick Ross, fason ke l abiye, fason ke l pale, fason ke l act. Lè w pran Biggie tou li menm, lè l te nan Junior Mafia avèk zanmi l, se te yon nèg ki toujou ap pale tenten a bouch li, ki toujou ap fè zanmi l ri, e m gen sa nan men menm tou. So, m panse ke li vin nan men menm paske m renmen, se 2 moun mwen renmen, se modèl mwen, li just vin nan men menm. Èske w se yon vrè tòg? Èske Big Fa se yon vrè tòg? So kounya sa w pral di m de kisa w antann pa tòg? Se sa m ta pral tann ou reponn mwen epi kounya la pou m al mande w ki definisyon tòg menm, kisa k yon tòg? Yeah, kounya se sa w pral mande m, kounya sa pral depan de sa tòg ou an sinifye paske nou menm Ayisyen, nou konn, nou pran tòg lan, nou ba l yon diferan definisyon man. Paske m konn tande nèg k ap pale, yo di, ah wa gentan fè mal kouche ou pa yon tòg. Ou konprann, nou menm Ayisyen nou ba l yon pakèt definisyon, nou menm k ap viv aletranje an la. Tòg pa bwè margarita. Vwala, tòg pa pase dlòs. Wi. Ou konprann? Ou konprann? Tòg pa chante rap yo rap. Wi. Tòg pa pote vè, se oubyen w avèg oubyen w tòg. Oubyen w avèg, oubyen w kouche, sa vle di, nou menm Ayisyen nou ba l yon pakèt definisyon, sa vle di, sa vle di men, pou mwen menm m ka di ke Big Fa pa yon tòg men Big Fa just son, Big Fa just lari an man. Paske w pa tòg? Bon, lè w di yon tòg, pa bò isi, definisyon nou konn sa l vle di. Nou menm k ap viv la, isi an la USA, nou konn sa tòg la vle di. Sa vle di nou konn definisyon an. M ka tòg, sa pral depann de sitiyasyon ki reprezante devan m nan. M ka yon gangster, sa pral depann de sitiyasyon kote m ladann nan. M ka yon nèg ki damou, kounya la, sa pral depann de sitiyasyon m ladann nan moman an. Paske lavi m se yon freestyle. M viv selon sitiyasyon nan lavi m nan. Bien sûr. Men ou menm antanke yon rapè Big Fa, ki lekti ke w fè de rap kreyòl nan moman ke n ap pale la? Bon, m ap bat bwavo pou rap kreyòl nan moman an, paske rekò sou rekò ap fèt, e m satisfè, e m santi m fyè se de seri de frè k ap fè rap kreyòl, k ap fè rekò yo. Foumi yo fè travay yo gen pou yo fè, Baky fè travay pou yo gen pou yo fè, Blaze One fè travay pou l gen pou l fè, Izolan fè travay pou l gen pou l fè, Fantom, papa rap la, fè travay pou l gen pou l fè. M satisfè ase pou m wè ke rap kreyòl la ap domine ane a, man. Ou renmen sa? Anpil. Ou panse rap kreyòl ap mennen sou konpa e pou le moman? Bon, men menm m pa moun ki renmen fè konparezon konpa avèk rap, paske se 2 bagay diferan. Men m panse ke nan moman an la, m panse ke rap la ap mennen, paske tout dènye rekò k ap fèt yo la, tout dènye bèl bagay yo k ap fèt yo la, se rap k ap fè l. Èske ou menm pèsonèlman ou fè lajan nan rap kreyòl? Si m fè lajan nan rap kreyòl? Yeah. M fè kòb nan rap kreyòl, men m pa fè kòb pou m okipe fanmi m, m pa fè kòb, m ka di ok, m pral achte kay mwen avèk rap kreyòl. Men m fè lajan m fè nan rap kreyòl. M ka fè yon ti lajan Mercedes. M ka fè yon ti lajan Mercedes, yon ti lajan pou m peye 6 mwa lwaye pou yon ti fanmi m Ayiti nan rap kreyòl la, men m pa fè kòb pou m te ka di ok, Big Fa milyonè, m pral achte yon island, m pral this, m pral that. So rap kreyòl pa gen lajan ladan l oubyen l gen lajan? Bon, m pa ka di rap kreyòl pa gen lajan, paske nou wè sa Izolan ap fè, nou wè sa anpil lòt moun ap fè. M pa ka di l pa gen lajan. Rap kreyòl ki fè Izolan ap fè tout sa yo l ap fè a? Bon, m panse ke, m panse ke se rap kreyòl kanmenm, paske se rap kreyòl ki ouvè pòt la pou l fè tout sa l ap fè yo. Paske san rap kreyòl, zòn nan pa t ap anyen jodi a. Pèmèt mwen di nou sa klè, se yon frè. So, se pa t rap kreyòl, m pa panse ke gen moun ki t ap vin pale a Izolan. Paske jounen jodi a gen moun ki konn Izolan, men m pa konn Izolan. M konn Jiji Kriminèl, m konn Reginald. Lòt moun konn Izolan. So, ou panse kòb misye fè yo, oubyen kòb li genyen, sa l ap reyalize yo, se rap kreyòl ki ba li yo, oubyen se rap kreyòl li itilize epi pou l al pran yo kote yo ye a? Bon, kèlkeswa l te itilize rap kreyòl, se rap kreyòl ki ba li l. Jan m sot di w talè a, se pa t rap lan, pa gen moun ki t ap vire tèt gad Izolan. Si jounen jodi an la tout moun konnen m, m ka di se Rap State, se menm bagay la. Paske se sa ki te chemen an. Ok. Men e Big Fa, ou nan rap kreyòl, ou rap e an anglè kèk fwa, ou fè rap kreyòl kèk fwa. Ou toujou ap choute menn sou moun. Ou pa janm site non moun, ou toujou ap choute. Èske Big Fa nan beef ansanm avèk yon rapè ayisyen menn? M nan beef a tout rapè ayisyen. Hein? M nan beef a tout rapè ayisyen. Nèt. Tout rapè ayisyen? Aba tout. Kiyès ki pi gwo sib ou nan ladan yo? Tout moun se sib mwen. Depi yo rapè sib mwen. Paske m son lyon man. Kote m ye an e mwen pou l ye. M pa kyè de kiyès ki te devan m, m pa kwè si l te Rick Ross, m pa kwè si l te Lil Wayne, whatever sa l ye, depi m yon kote Big Fa l ye. Poukisa nou tout di se lyon nou ye man? Steve J Bryant di se lyon li ye. Ok, men m pa yon lyon. Ok, ban m chanje l pou ou. M pa yon lyon, m son goril. Ok, so Yeah. Ou chanje l, ou retire lyon an. Paske gen anpil moun k ap pale de lyon nan jeng lan. Bon, lyon pa bèt ki pi move nan jeng lan. M son goril. Tout moun pè goril tou. Ou janm tande goril goumen a lyon? Non. Ok. Non men ou sot di ou son lyon talè a. Non, kounye a m chanje m di m son goril. Paske m pa vle moun. Nan opinyon pa m. Non, m pa vle moun yo sa panse ke m twò lèd pou m di m son goril. Se sa fè m pa t vle di l, men m son goril. Poukisa ou rele w patat la? Se ou menm ki bay tèt ou non sa oubyen se moun yo ki ba ou l? Bon, gen anpil moun ki panse ke lè yo wè Big Fa, pa di a patat, bout patat. Yo panse ke sa pale branle m paske patat la menn, sa avè l mwen use m fè tout moun renmen m menn. Paske m fè nèg ki k ap bat fè anvi vin patat paske m gon stil ki inik avèk mwen menm menn. So, se yon nèg ki t ap fawouche m, epi misye di, a, e bay bout patat, bagay sa yo. Epi tout moun ri. M di misye m pral bat ou a non an, ban m 2 semèn. E m monte sou Facebook, m retire non te dèyè Big Fa, m mete patat la. De nos jours, tout moun nèt se patat la. Epi yon lè misye te wè, misye di pou m di l mèsi. M di non, m p ap di w mèsi non menn, paske m te di w m pral bat ou avèk non an. So ou mache sou mwen vin di m pou m di w mèsi kounye a. Anpil moun twouve ke nou dan anpil betiz e dirèkteman nan rap kreyòl lan. Ki opinyon w pa rapò a sa? Gen anpil betiz? Nou di anpil betiz. M di anpil betiz? Se pa m di nou. Nou di anpil betiz nan rap kreyòl. Nan rap kreyòl dirèkteman. Nan konpa gen moun ki di yo on ti jan maske, menm si yo ta ka di betiz yo maske yo, men rapè yo di betiz yo like dwat, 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 dwat. Ki opinyon w pa rapò a sa menm? Domaj, se byen domaj lè nou te Ayiti nou pa t konprann anglè. Ou konprann, paske anpil mizik nou t ap tande Ayiti, 50, tout nèg yo n ap chante, nou tizè nan pwogram. Nèg yo di anpil betiz nan mizik yo tou. So, se pa yon bagay, se yon bagay rapè an jeneral. Rapè an, men menm, lè m nan estidyo, si m anvi di yon bagay lè m nan estidyo, fòk mwen di l menn, jan m vle di l la konsa pou m di l menn. M p ap bwose l. Staff mwen, manadjè m, tout moun, drama, yo ta di Big Fa bro, m di m p ap bwose l. Jan m vle di l la konsa pou m di l, paske rap se yon mouvman dan. Rap se yon mouvman jan l ye a e konsa l ye. Poko janm gen bagay ou di nan studio a ou regrèt menn? Poko janm gen m antre nan studio m di l pou m regrèt demen si Dye ve. Depi m di l, m di l. Epi depi m fin di l tou ou pa renmen l, e ou menm. Dan. Jodi a la, si yon gason apwoche Big Fa, vin file Big Fa, ki t ap reyaksyon w? Bon, m p ap gen okenn reyaksyon non menn, paske m ap di nèg la men, yo, wout ou fè a m pa fè l, paske nou an 2022. Nou an 2022, paske moman sa yo tou menn, se moman pa yo tou, e moun yo nan sosyete a, nou pa ka kont moun yo nan sosyete a, kòm moun nan pou li ka fè sa l vle avè l. E nou konnen ke moun yo gen sosyete pa yo tou. So ou Big Fa sipòte masisi madivin? M pa sipòte masisi non, but m sipòte opinyon moun. Sa se opinyon pa moun nan, li fè sa l vle fè a tèt li, se ou menm. M pa masisi. M son real, m son real ass nigga. M pa masisi, m just sipòte yo, ou sipòte l. M pa sipòte l non, li pa konsène m. Ou masisi, ou masisi ou. Li pa konsène m. Depi ke ou pa vin manyen bounda m. Ban m di w, depi ke ou pa vin manyen bounda m, ou pa vin peze tete m, ou pa vin fè ti bo mwen, ou masisi nan bounda w. E Madivin, ou sipòte Madivin? Bon, bon, fò m rive la avè w. Fò m rive la avè w. Fò m rive la avè w. Gen kote, gen kote pou n rive. Si de kochon ap fè bagay, ou pa prete gade de kochon k ap fè bagay. E pa vre? Non, dakò. Si w wè de kochon ap fè bagay, ou pa prete gade l k ap fè. Non. Ok. Men, se si w wè de ti zwazo k ap fè bagay devan w, w ap kanpe, w ap gade paske w poko janm wè sa nan vi w. So, sa vle di Big Fa, w apiye Madivin, ou pa apiye Masisi? M pa apiye, m pa apiye youn, m pa apiye youn non. Men m just ba w sa m sot di w talè an la. M ka renmen wè l, de kreyati k ap fè afè pa yo, nan stil pa yo, but m pa p wè de lòt gason parèy mwen k ap fè l. Sa e yo menm. Konsène nou, sa se nou menm. Nou fè afè pa nou. Klè. Klè. Ok. So, non, opinyon pa m, se opinyon pa m. Wi, non, non, jisteman. Se opinyon pa m. Opinyon pa w, se. Selon opinyon pa m, m twouve l sexy. De fanm ki bèl, k ap bo devan, m twouve sa vrèman sexy. Selon opinyon pa m. Selon opinyon pa m. Sa vle di ou ka aksepte de fanm k ap bo, ki sexy, but ou pa aksepte de gason. Yeah, m pa aksepte de gason. Men se menm bagay la, Big Fam. Se opinyon pa m, m lan opinyon pa m. Se opinyon pa m, mwen nan opinyon pa m. Se opinyon pa m. Mwen renmen sa, mwen renmen sa. Èske ou damou deja, man? Se ba, e ba m fè pi byen. Bagay serye. Ou marye, ou gen pitit? M marye, men m separe. Ou separe? Yeah. Ou gen mennaj kounye a, fiyanse, oubyen ou single? N ap vire. N ap vire? N ap vire. Ki dènye moun ou vire avè l? E pa vre non papa, ou cho, ou pran devan, ou nan fè kou, ou pran devan. W ap vire. E pa vre, m la m poze men. Big Fa poze, jan moun yo wè m poze an la. Big Fa single. Non, m pa single. M pa single, m poze. Kijan mennaj ou rele? M ap viv. Immaculée Conception. Li gen menm non avèk Immaculée Sen an? Immaculée, wi, menm non, Immaculée Conception. So mennaj ou rele Immaculée? Conception. Kòman l fè rele Conception an, Big Fam? Immaculée Conception. Paske se sèl mennaj mwen. Lè m bezwen priye, l tande m. Lè m bezwen pale, m al devan pye l, li tande m. Oh, so se sèl mennaj ou? Wi. Sa vle di ou pa gen mennaj? Ou mande m non mennaj mwen, m di w Immaculée Conception. Ok, I got you. Wow. Men èske ou pa konn, ou pa janm twonpe Immaculée Conception? M di w Immaculée Conception mennaj mwen, mennaj mwen rele. Èske ou pa janm twonpe l? Pou m twonpe l? Èske ou pa janm twonpe l? Se sa m mande w. Pou m ta twonpe l, fò m ta al priye devan lòt pye sen. M pa al devan lòt pye sen, lè m bezwen priye nan pye l m ale. M pa twonpe l. Ou pa twonpe l? Non, e nan pye l m ale sèlman, e li m konnen. Jan ou pale kankou se yon nèg man ki pran kou nan lanmou. Ou gen gon fanm ki brize kò w deja, Big Fam, antanke yon tòg man? Menm Romero te pran kou nan Titanic. Sa vle di ou pran kou? Of course fò pran kou, se gason man. Si w pa pran kou, there's no way pou gason brother. Èske dam nan te, demwazèl nan te son fi? Bon m bwè Clorox man, sa pou m di w ankò dog. Pou kiyès dog? Pou ansyen fanm mwen, men premye fanm mwen te damou, m bwè Clorox. Damn! Sa vle di, Pale m de istwa sa. E lanmou l ye, e lanmou l ye. M bwè Clorox, lè m leve lopital la, doktè a ap rele m, m fèmen zye m, m pa reponn, m pa rele. An Ayiti? An Ayiti. Men m tande vwa demwazèl la epi m geri. Doktè a di, wow! Oh my bro. Quel virus! Sa l te fè w man? Bon brother, man, m te jèn man. M te gen 16 an, 17 an. Epi li menm, li te gentan nan inivèsite, li te sedi, epi so, se pa t sa l te bezwen, se just yon moman plezi. E men menm, m te just fou m damou man, moman jèn aj mwen man. Epi man, just like, m ba l yon presyon. Epi li di m, yo, bro, ou pa manti, ou pa ka fè sa vre. M di, an, m pa ka bwè l. E si m te konnen l t ap pike konsa, m pa t ap bwè l non, Feky. Li rèd, an pik mwen koupe. E m pa bwè anpil non, m tranpe lang mwen sèlman, lè m gade m wè m ap kimen. Men chans pou mwen, m pa t abite twò lwen lopital jeneral, yo file avè m. Yo ban m bwè lèt bagay, epi m pa t gen vwa, epi m di m p ap janm fè bagay konsa ankò, jamè nan lavi. Paske se yon eksperyans, se eksperyans lanmou, fò w fè l. Fanm ki nan vi w lan la kounya la ou damou oubyen ou pa damou? Nou renmen. Nou just renmen? Yeah, nou renmen paske depi w renmen Feky, se paske gen anpil abitid ki bay, sitou renmen de nos jours. De nos jours nou pa di damou ankò. Yeah. Nou pa ka di damou ankò de nos jours paske. Kot l ap viv isit oubyen Ayiti? Feky. Non, non, ti detay yo enpòtan Big Fa. Moun ki nan vi w la, l ap viv isit oubyen Ayiti? Feky, ou konnen l wi, l ap viv Ayiti. L ap viv Ayiti. Yon figi piblik li ye? Wi. Kòman l rele? E pa vre, l ap viv isi. Ah, w ap pèdi m la Big Fa. Li nan rap kreyòl oubyen li nan mizik oubyen whatever? Li pa nan mizik non, li pa nan mizik men l se yon moun ki renmen. in Chiang Mai lan, m se yon moun k ap sipòte mizik ayisyèn nan. Nou gen timoun? M poko gen pitit non, man. Èske li menm li gen timoun? Non, pa gen timoun. Ou konnen li feke. Ou mèt kontinye poze kesyon. Kòman li rele? Immaculée Conception. Bleu blanc. Ok. Èske sa ap rive w, ou pa gen pwoblèm pou avantire ansanm avèk yon fi ki gen timoun deja? Oubyen ou p ap fè l? M ap fè l. Ki limit? Konbyen timoun Bon. Maksimòm ke moun nan genyen pou fè l? Bon, m pa pral di ke yon moun pa gen 17 pitit, 18 pitit, 10 pitit ke m pral pran l, men sa pral depan de lanmou m gen pou moun nan. E m panse ke wi, man. Poukisa, man? Paske lè w ap gade monn nan la, man, w ap wè gen moun, man, ki papa nan lavi yo, epi timoun nan pa pou yo vrèman vre, nan yon sans, men yo konn timoun nan pa pou yo, se pitit lòt nèg ap okipe, men yo still fè l, yo vin gen pitit a fi an, epi jounen jodi an, men timoun sa yo, se moun sa yo rekonèt kòm papa, paske yo fè yon bon djòb avè l. Nou nan rap kreyòl, nan goumen gen Big Fa, genyen Baky, gen Steeve J Bryan, gen Wendyy, kiyès k ap gen goumen sa? Goumen a men oswa goumen rap? Goumen, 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 goumen rap. Ok, se ki stil de goumen? Goumen rap la vin sou plizyè sans wi, Feke. Gen goumen rap lari, gen goumen rap mizik. Ego trip. Ego trip, pa gen youn nan nèg sa yo k ap bat mwen nan ego trip. Youn nan nèg sa yo. So Big Fa bat tout sa yo la. Pa gen youn nan nèg sa yo ki ka bat mwen nan ego trip. Paske moun yo pa ret pa dekouvri m, se sa m fè pi byen. Paske m se yon fawouchè ke m feke. E sa m fè pi byen. Si w t ap elimine 2 nan 3 sa m ba w yo ki anfas ou yo, ki 2 ki t ap ret anfas ou? M pa t ap elimine pyès nèg non paske Baky se yon nèg ki fò anpil, Steeve J Bryant se yon nèg ki fò anpil, Wendyy se yon nèg ki fò anpil. M pa t ap elimine pyès nèg non, m panse ke nèg yo t ap fè m fè plis efò toujou paske m konn sa yo ka fè, but mwen menm m konnen ke m pa pè nèg sa yo. Ok. Yo di w konsa Big Fa e ou gon featuring demen si Dye vle avèk yonn nan rapè ayisyen yo, kiyès w ap chwazi pou fè l? M ap chwazi tout rapè k ap fè bèl bagay. Non, si yo di w yonn, pa fè m sa Big Fa. Detay, ti detay yo enpòtan. Si yo di w on grenn ladan yo. Men sa m ta chwazi yo. Chwazi pou fè yon featuring ansanm avè l nan tout nèg yo, kiyès w ap chwazi? Men nèg pou m ta chwazi yo mouri deja menn Feki menn. Non, nan sa k ap viv yo. Nan sa k ap, yo di w nan sa k ap viv la yo, k ap fè mizik yo, chwazi yonn pou fè yon featuring ou panse k ap bon pou ou demen si Dye ve. Kiyès w ap chwazi? Bon m fè mizik a Steeve Jay deja. Ou pa ou M fè mizik a Steeve Jay deja, yeah. Baky te sipoze sou album nan. Nou te pale, tout sa. Sa pa t rive fèt. Baky rèd tou. M panse ke, bon, selon mwen menm. Opinyon pa w. Selon mwen menm, opinyon pa m, m panse ke m t ap fè l avèk Steeve J Bryant toujou, wi. Ou t ap pran Steeve J Bryant? Yeah. Ok, so ou t ap Paske, yeah, paske, ou pran Steeve J Bryant. Non, m pa t ap elimine nèg yo, non. Steeve J Bryant e frè m, man. Si m bezwen Steeve J kounya la, m ap jwenn li, men si m bezwen nèg yo, m pral fè yon pakèt demach. Ok. Men si m bezwen Steeve J kounya la, m konn kote pou m jwenn li, m konn kay li. E si w te bezwen lòt nèg yo kounya la, ou te ka jwenn yo, ou t ap kite Steeve J ou pran lòt nèg yo, oubyen ou t ap toujou pran Steeve J? Si m te bezwen nèg yo? But, kòm m pa bezwen nèg yo kounya, se Steeve J l ye. Enben ok, pa gen pwoblèm ditou. Steeve J l ye, m t ap fè l a Steeve J paske se frè m, man. E yon nèg mwen m apresye anpil depi Ayiti, misye te lekòl CEC. Se, m ka di se tout fanmi an, man. So, m panse ke m t ap fè l a, m te ka jwenn li pi fasil, m ka al lakay li. Pran nimewo telefòn li, Talè a Big Fa ou sot pale, ou di ke ou se Big Fa, ou se yon rapè, men ou fè truck tou. Kisa, kisa kòmsi ki pèmèt ou, kisa k pouse Big Fa non sèlman se yon rapè, se yon atis, men l oblije gen yon side hustle ki se truck pou l fè menm? Paske lè kay mwen boule an 2019 lan, m pèdi tout bagay lakay mwen nèt. M ta pral fè yon store avèk Marie Florence lan. M pèdi kòb la anndan kay la, tout bagay boule nèt. Tout bagay nèt. I'm sorry, man. M pèdi 3 chen anndan. Epi, m di, you know what? M se gason. Sa fè 1. E m se yon nèg ki pa janm pè rekòmanse nan vi m. M te oblije mete rap la sou kote, epi m antre nan truck. M di se pou m ka fè kòb la pi rapid. Pou mwen kanpe sou 2 pye m, paske san truck la pa gen Big Fa, se truck la ki fè Big Fa, se truck la ki fè Big Fa ka abiye, fè video, fè tout bagay, ki ka peye bill mwen, fè tout, everything. E m yo, m al nan truck, man, epi, man, sa pa t pran m 6 mwa, 7 mwa pou m te rekanpe sou 2 pye m, man. Bon bagay. Avan n pase nan kesyon rapid, repons rapid, konbyen mizik sou album nan, album e Big State 2222 an, ou deside e videoklipe? Bon, selon mwen menm, bon, m pa ka di deside non, paske jan staff la fonksyone a, nou gen moun ki travay videyo, nou gen Drama FLS depi 10 an. M di w sa talè a, depi lè l dekouvri m, nou rete klik, nou rete zanmi, kounya la, nou vin fanmi. M pa bezwen di w anyen ankò. So, videyo pa depann de mwen menm, m ap di moun yo sa ankò, videyo pa depann de mwen menm. So, m panse ke se Drama, lè Drama vin la, Drama gen pou l vin la, fò l vini, fò l vin poze kesyon, men pou misye vin reponn kesyon, but m panse ke Drama gen pou l fè at least 8 a 9 videyo sou album nan, paske nou gen yon videyo fèt deja ki se Fòm Veye m, e tout mizik sou album nan merite videyo, e fò n fè tout videyo sa yo. Ok. Te gon epòk, e se ou menm, avan jisteman nou pase nan kesyon rapid, repons rapid, e se ou menm ki te konn ekri pou Florence. Ki pa menm ki te konn ekri pou Florence, non menm ki ekri pou Florence. Ki ekri pou Florence jiska mentnan. Sè m. Ki relasyon, se sa m ta pral mande w, ki relasyon ou menm ansanm avèk Florence pou le moman? Florence se fanmi m, man. Florence se fanmi m, lè m di w fanmi, Florence se madan best friend mwen ki se Guy Marlon Duré, Talk Squad, an pasan m ap big up tout nèg Talk Squad yo nèt, ki se yon fanmi, depi Ayiti ke nou konnen, nou gen plis ke 20 an depi nou zanmi, se yon gwoup menm jan a Shiner tou. E Florence te manadjè m an premye tan. Sa k fè l pa manadjè w ankò? M ta pral vin sou sa, m ta pral mande w sa. Feki, li, m pa ka ba w manti, li pa fasil pou moun deal ansanm avè m, man. Fò w renmen m pou deal, fò, m pa ka di Florence pa renmen m non, fò w sipòtan pou deal ansanm avè m. Ou gen defo. M pa gen defo sèlman non, m se yon nèg kòmsi m tèti tou. Sa m wè pou m fè a, e li menm m vle fè, e li pral fèt. Men m mèt gen manadjè, m p ap tande pyès moun. Paske sa m santi k ap bon, sa m santi k pral mache a, m di shit, se sa m vle fè. Petèt te manadjè m vle ke w asepte ansanm avè m sa, eseye l pou l mache paske m wè vizyon an. Nan sa k deyò yo la, ki dènye verse ou ekri pou Florence? SOS lan. Dènye SOS Niska? Wi. Sa vle di lè Niska pale, li rele Florence, Florence ba l kèlke minit, kèlke zè, li gentan vin ansanm avèk yon verse, se ou menm ki dèyè l. Wi, se menm ki dèyè l, men nou konn kòman endistri an mache. So se ou ki ekri SOS, verse SOS pou Florence lan? Yeah. Èske ou genyen kredi a sou li? Wi, lè w al sou YouTube, w ap wè Duvivier Rich Steferly, se non m. Lè w monte sou YouTube, klike videyo, w ap wè Duvivier Rich Steferly, se mwen menm. Sa vle di, lè Niska rele l la, nan konbyen tan ou ekri verse sa a pou bay Florence? Bon, m sonje, m te California, epi Florence di m, E konsa nou travay. Li di m, Big, m bezwen yon bagay la enpòtan, m bezwen l demen si Dye ve. M di, kisa? Li di, yon mizik avèk Kanis, bagay sa. Paske Florence se yon moun ke m renmen tou, se fanmi tou. E m renmen fason Florence ap blow up la, m renmen kote l rive an tou. E m kontan paske se travay mwen k rive jis la tou. So, epi m di, yeah, m di, e vre, m di, voye l ban mwen non. Lè li voye l ban mwen, Florence se yon moun ki timid anpil, ki pa renmen pale de sèks, ki pa renmen pale de kò l. M di, Florence, sa m pral ba w lan la, w ap sipoze fè, paske m te konn ba w bagay sa deja, ou pa vle pran l, men sa w ap fè l. M voye l ba li, demen si Dye ve Florence voye l ban mwen. E ou M voye l ba li. Bon, Florence menm chanje flow nan mizik lan. Elèv mwen an vin yon gwo, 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 gwo elèv wi, man. Mwen renmen sa, man. Damn, bro. Elèv mwen an vin yon gwo elèv, m fyè de Florence anpil, man. So se ou ki ekri verse li an nan SOS. Yo, m pa ba w manti, m fyè de Florence anpil, man. M fyè, paske gen anpil moun ki pa t panse ke Florence te sou blòf, li pa t ka fè sa, man. Sa fè m di moun yo travay, man. Sitou rapè m wè k ap voye tenten yo, man, travay, man. Lè w travay, w ap fè bèl bagay, man. Florence gen plis talan pase Blondy, kòm yo se de konkiran. Bon, gen de seri de konparezon, m pa pral rive la paske m se yon biznisman, men menm jan m ka fè biznis avèk Florence, m ka fè biznis avèk Blondine tou. M ba yo. Blondy rele Big Fa. L ap ekri pou ou tou. I like that. Big Fa, kesyon rapid, repons rapid. Ou prè pou sa? Pa gen pwoblèm non. Kesyon rapid, repons rapid. Demen si Dye ve la yo di w pran yon moun pou fè yon mizik ansanm avè l, e yo ba w Florence, yo ba w Blondy, kiyès w ap pran pou fè biznis? Pou m fè yon biznis? Yeah. M ap pran Florence pou m fè yon biznis paske se fanmi. Se paske se fanmi. Paske se fanmi, paske m ka trust Florence plis, paske m konn Florence byen. Ok. Kesyon rapid, repons rapid. Kiyès k ap mennen nan konpa a? Ki djaz k ap mennen? Shit! Djaz k ap mennen nan konpa, djaz k ap mennen nan konpa, nan konpa, nan konpa, nan konpa, nan konpa. Shit, mwen renmen kadans anpil wi, men djaz p ap mennen non, men. Nan djaz ki la yo k ap mache yo. Nan djaz ki la yo, men. Yeah. Ki djaz k ap mennen nan konpa, man? Kay, man, Kay. Richard Cavé, Kay. Kay. Kay, Richard Cavé. Kesyon rapid, repons rapid nan tout atis ki nan varyete yo, nan gason yo, ki atis Lè w di varyete, fò ta ban m, fò ta ban m non. Varyete tankou Roody Roodboy, tankou Kenny Haiti. Roody Roodboy, Roody Roodboy, Roody Roodboy. Roody. So, w ap pran Roody sou Kenny, tout moun nèt, w ap pran sou Charlin Bato. Roody, tout moun nèt, Roody. W ap pran sou Wid. Yo, m kanpe a nèg ki mache, m ap pran Wid tou, m kanpe a nèg ki mache avè m. Depi w kanpe avè m, m kanpe avè w tou. M ap pran Roody, m ap pran Wid. Kesyon rapid, repons rapid, ki fanm nan rap kreyòl la daprè Big Fa ki pi konn rape? Bernine. Bernine. Yeah. W ap pran l sou Tout moun nèt. Tout moun nèt. Tout moun nèt. Menm sou Eud? Dona, m ap pran Dona tou. M ap pran Bernine, m ap pran Dona. M ap pran moun ki kanpe avè m, moun ki mache avè m. Dona ap vin an dezyèm. Bernine ap vin an premye. Wi, m ap pran moun ki mache avè m. Moun ki renmen m, ki mache avè m, ki ban m love, m ap pran tout. All right, Big Fa. Kesyon rapid, repons rapid. Ki fanm nan mizik ayisyèn nan daprè ou menm ki pi anfòm? Rutshelle, I love you, chère. M ap pran tout moun ki mache avè m nèt, tout moun ki ka ban m love, m ap pran tout nèt. Dayè, lè albòm nan te sòti, Rutshelle te ban m yon bèl tweet sou Twitter, mwen renmen sa, mèsi, m ap pran sa. Ou pran Rutshelle sou Florence wi nan pi anfòm wi. Ah, m sot pran Florence deja, mentnan se tou. M sot pran Florence deja, epi Florence tou, se madan best friend mwen. But Rutshelle se li ki pi anfòm. Yeah, m ap pran Rutshelle, m ap di w, m ap pran tout moun ki mache avè m nèt, tout moun ki renmen m, ki ban m love, m ap pran tout nèt. Wow. Tout moun ki renmen m, depi w renmen Big Fa, m ap pran w. Kesyon rapid, repons rapid. Trouble Boy oubyen Steve J Bryan? Steve J, m di w, tout moun ki renmen m yo, m ap pran. Kesyon rapid, repons rapid. Baky oubyen Wendyy? M ap pran kou. M ap pran kou. M ap pran kou. M ap pran kou. M ap pran toulède nèg yo. Non, yonn, yonn. Kesyon rapid, repons rapid. M pa ka pran yonn kite lòt. M ap pran toulède nèg yo. Big Fa, pa fè m sa, Big Fa. Pa fè m sa. M ap pran toulède nèg yo. W a oubyen B a? Kesyon rapid, repons rapid. WB. W epi B. BM, BM, BM. Nou gentan konnen, nou gentan konprann. BMW. W epi B. Men mwen renmen Wendyy, m ta renmen fè yon mizik a Wendyy, man. Se sèl nèg, m renmen misye, m renmen misye anpil. Misye, man, yo, se yon nèg ke m bay anpil respè, man. Respè pou misye, man. Respè pou misye. Respè pou Baky tou, k ap fè bèl bagay tou. Nèg ap fè bèl bagay, fò n di l tou. Nèg ap fè bèl bagay. Respè pou toulède nèg yo. Respè pou nèg yo. Bon bagay, bon bagay. Kesyon rapid, repons rapid. Si Big Fa pa t ap fè rap kreyòl, li pa t nan truck, kisa Big Fa t ap fè? M t ap yon gwo avoka tòg. Avoka tòg? M t ap yon gwo avoka, bòs. Gwo, gwo bout avoka. M konn plede byen. Ou pa ka gen m nan diskisyon. M t ap yon gwo avoka. E lè m kanpe dèyè bagay mwen, m ka fè w biliv syèl la ble. M ka fè w biliv syèl la wouj, epi w ap gade w di chapal wouj vre. Gwo avoka. Lè m di yon bagay sa l ye. M pa bezwen konn kòman w pral fè pou vin demanti m. Depi m di yon bagay li l ye. M pa kè. Bon bagay. Gwo avoka. Kesyon rapid, repons rapid. Ki pati nan kò Big Fa l plis rayi? Oh shit, ki pati? Dan m. Ou plis rayi dan yo gaye kòmsi m santi m gen chenèt sou kote menn. Ki pati nan kò Big Fa l plis renmen? Vant mwen. Ou plis renmen vant ou? Ladann li menm medam yo renmen, e menm yo woule. Li menm yo renmen. Kesyon rapid, repons rapid, Bondye ap gade w la, konbyen fwa w twonpe mennaj ou pou ane a la? Mennaj mwen la m poko twonpe l non man. Ou poko twonpe l? Mennaj mwen la m poko twonpe l. Bon bagay. Bon bagay. M poko. Ki pwojè a lon e a kou e a mwayen tèm osi de Big Fa ke w genyen kounye a la? Ki pwojè? Yeah, a lon, a kou tèm, aprè albòm nan byen si. Ki lòt pwojè ou genyen e ke moun yo ka atann yo? Bon, pwojè m gen la yo se biznis ke m gen pou m fè, menm avèk biznis partner m yo, nèg tout toutotou Soldiers yo. M ap pale de Babas, m ap pale de Greezy, Tazen Mix, m ap pale de BP. So, nou gen biznis pa nou pou n kòmanse ansanm, nou gen pou nou ouvè yon lounge trè byento nan Miami an la. So, sa se biznis ki andeyò de mizik. Epi anndan mizik lan tou, m panse tout sa k gen pou fèt yo, moun yo gen pou yo dekouvri yo soon, y ap wè l. E m panse ke m gen plizyè albòm toujou, Feki, m p ap ba w manti. Gen albòm toujou nan repètwa, m p ap ba w manti. E yo poko tande Ti Joe sou albòm nan, yo poko tande yon pakèt lòt moun sou albòm, e m gen bagay k ap vini toujou. So, m panse ke m ap bay moun yo 2 albòm epi m kanpe, man. M ap kanpe a 35 an, m kanpe. Bon, ba, ki laj ou kounye a? M gen 31. W ap kanpe a 35? M ap kanpe a 35. 4 an ankò nan game nan? E m ap kanpe a 35. M pa pral fè vi m ap fè rap kreyòl, brother. Paske lè m rive a 35, fò m kanpe, man, kòmsi m ap jwe ti lepè, m ap fè lòt atis, man. M bezwen kreye yon label. Enpòtan. M ap kreye lòt atis. Paske a 35 an, fò m ba yon plas, man, moun ki gen 16, 17 an pou yo monte, dog. M pa pral fè bagay sa. Big Fa, on mo pou tout fanatik ou yo k ap gade n la avan ke n ale, man. On mo pou tout fanatik yo, sipòte Big State, sipòte albòm nan. Toutoutoutou. Toutoutoutou, Big State, toutoutoutou, sipòte albòm nan. Tande albòm nan, n ap jwenn tout sa nou bezwen sou albòm nan. Tout sòt de mizik, n ap jwenn yo sou albòm nan. Epi tout fanatik mwen tou, man, Yo, Big Fa nou wè a, li menm li ye, toujou, toujou kanpe dèyè m, sipòte m. Paske m pa gen foulay m bay pyès moun. Si n ap bwè dlo a jodi a, n ap bwè dlo a. Si n ap manje aranswa jodi a, n ap manje aranswa. Si jodi a e steak li ye, steak li ye. So, toujou sipòte m, m ap toujou rete orijinal moun mwen ye a. Bon bagay. E avan m kite w ale, men vrèman yon dènyè kesyon pou m klotire emisyon an. Ki opinyon Big Fa sou moun k ap blanchi po yo, k ap bleach? Sou moun k ap blanchi po yo? K ap chanje koulè yo. Opinyon m pou yo, m bezwen konnen. Opinyon m pou yo, men se just m bezwen konnen lè yo pral benyen nan lanmè kòman yo fè benyen, man. Kòmsi lè solèy la cho, si po yo pa pike yo, man. Si po yo pa pike yo, men lè solèy la cho, man. Kòmsi, yo, m konn k ap baki, men m mande kòman se fè benyen nan lanmè, man. Bòb kayou, man. Toujou bòb kayou menm. Mwen mande nèg sa kòman yo fè benyen nan lanmè menn. Nèg yo kòmsi yo. Yo, nèg yo transparan wi menn. E moun ki mete fo dèyè, ki mete fo tete yo, ki opinyon w sou yo? Ki opinyon m sou sa yo? Sa je pa wè kè pa tounen. Si m pa konnen, m pa konnen. Men si w konnen. Li pap janm fanm mwen. Big Fa, yo, thank you so much man, for being on the show, bro. Voilà, mesye, mèsi. Se pratikman la fin de l'émission. On se retrouve la semaine prochaine. N ap retwouve nou ankò pou nou fè yon lòt emisyon, yon lòt opinyon pa m. Aswè a m te gen yon gwo bout tonton rapè ansanm avè m ki se Big Fa. Tou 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 tou, pa bliye al achte album Big Fa, al tande l, Big State, tou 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 tou, e sou iTunes, sou tout e platfòm yo. Men vrèman al e stream album nan, al achte l, ankouraje atis nou yo. Mèsi bokou, non pa m se Feky. Show sa a li rele Opinyon pa m e se XMD Productions ki pote l pou nou ansanm avèk sponsor nou yo. Pou lòt sponsor k ap vini yo, pa bliye nimewo sa a n ap gade sou ekran la, se nimewo sa pou nou rele pou nou vin sponsorize emisyon sa a. Mèsi, n ap retwouve n semèn pwochèn. M renmen n anpil. Good night. Toutou toutou. Toutou toutou.